Jodi a, se yon premye prank ki prale sou chanèl la. Men m pral sere kamera, m envite 2 medam yo vini la talè pou m pran yo nan prank lan. Nan premye chanèl la. Pataje, pataje, pataje mezanmi. Prank lan pral cho, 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 cho. Rete pou n tande. M gen Rodeline avèk Gina m pral pran nan prank lan. Ok. Bon, ou wè m vini la, m vini pouse nou la lakay la. Ou dakò sa? Maten an, gon moun ki rele m, li di m konsa ke ou menm Rodeline, o wi, n ap mache fè ri pou mwen nan gwoup la, o m kouche a Louis, m kouche a Mackendy, m kouche a tout nan gwoup la. Eh? Non, pa, e sa k di pa ke m pa nan tripotay avèk pyès moun, ban m vin rele nou la pou m di nou sa. Èske w konprann? E pa ni 2 moun ni 3 moun ki rele m ki di sa, Mackendy ki rele m ki di sa. Mackendy. Wi. Ou manke Tania. Mackendy ta sipoze nan reyinyon. Nan reyinyon, wi. Ou pa ka rele nou tou lè 2 sèlman, cheri. Kòman ke m pa fè sipoze reyinyon? Non, w ap rele Mackendy. Mackendy m pa nan ansanm avè l, ok. M pa konnen nou menm nou ka rele, n ap pale ansanm avè l, se nan lòt, wi. Fò Mackendy ta la, cheri. Paske fò Mackendy la pou m konnen èske se mwen nan bouch mwen tande l. Oubyen si se nan bouch Rodeline li tande l. Mwen di ke mwen nou pa ka di mwen ke nou pa ka mache fè moun pou mwen di ke oh m kouche avèk pyès. Ki moun nou pral mache fè? Nou pa konnen, nou pa konnen m nan gwoup la. Èske nou konprann? Èske nou pa konprann bagay sa a? Anben poutèt sa menm vin rele nou la wi konsa. Ay ou manke Tania. Ou pa ni pou rele nou tou lè 2 sèlman. Non, moun ki di w la w ap rele l mete l kanpe. Kounya sa ke wè non sa e pa li menm m te dwa ke m te desann nan reyinyon an. Poukisa w pa rele ou pa gen nimewo Mackendy? Rele Mackendy mete l Rele Mackendy. M pa gen telefòn mwen pa sou. Non bagay sa m pa konnen l m pa mache di. Rele Mackendy. M pa konnen. Rele Mackendy m pa konnen. Kòm te gentan di bagay m pa konnen si gen telefòn nan m pa konnen. Kot telefòn ou pa gen entènèt kote? Pale Mackendy paske se li menm ki te rele m li te. W ap rele Mackendy? Ou manke Tania Mackendy te sipoze nan reyinyon an. Ou te dwe fè l la. Ou di mwen m panse de kèk bagay ki pral genyen w ap bezwen nou mesye Ronald e sa k fè m oh oh. Wè m manke pa vini wi. Ale fè tout lòt Paske se bagay mwen pa regle, m manke pa vini. On moun ap tann mwen. Chache Mackendy, chèche fè l fè l fè l. Al ekri non l, non te met kote a. M konn te mete Mackendy wi talè. Gade gade on gwoup Jezi oh Letènèl. Al chache non Mackendy. M gen rezon talè men ni men ni men ni. M gen rezon di m pa retire tèt mwen ladan ok lè goumen m pa retire tèt mwen m pa vle tèt mwen. Sa w pè la? Mwen m pa pè anyen. Mwen m pè sa m fè m pa pè sa m pa fè. Nou pa pi mal non. Ok ou gentan ap sèmante a. E gwoup la k fè e gwoup la k fè w pa la Mackendy ou te konn pa la Mackendy dezyèm. E mwen k pou di pase nan gwoup la m konn Mackendy. E gwoup la k fè m konn Mackendy. N al di moun. Ki moun n al di? Mwen m pa konnen se li menm ki rele m ki di m sa maten an. Ki moun nan gwoup la n al di m sa? Ban m di w. Ou di maten an rele w li di w sa. E tandiske depi yè ou gen randevou avè nou pou reyinyon pa vre? Monchè, li te di m sa, mwen pa t di nou ake, èske se vre w ap kontinye tankou de an apre m te fin rele nou, m te di nou ase ke fòk nou reyini aswè a. Èske w konprann? Li rele m li konfime m sa. Èske w konprann? Konsa, Rodeline Ajina. Rodeline Ajina. Ou koupe a Louis, ou koupe avè l. Mwen menm! Amen, nou fè zòrye pou ou. Li kon bon bagay, y ap mache, y ap mache sal nonm nan gwoup la, sesi, sela, sela. A ki moun nan gwoup la nou mache sal nonm? Rele Mackendy, ou pa gen nimewo Mackendy? Dèyè nan gwoup la, dèyè nan gwoup la e avè w m plis pale. Apre sa, ki moun ankò? Pitit sa se a Valérie li plis pale avè w. Ki moun nan, di m nan gwoup la ki moun ou wè lè m al nan tounaj m pale plis ke ou menm? Ke ou menm Gina, Valérie. Valérie m pa redi Valérie. Avèk Valérie nou plis pale. Telefòn mwen ankò, bon Valérie m pa menm e lè m nan gwoup la m pale a Valérie. Kilè sa Valérie e lè fèt li a? Si m ta pale, èske yo pa di m konsa lè w vin choute lakay la, ou gentan di m ta Ronald, ou sispèk m ta Ronald? Èske m pa di w sa? M di m pa bay sa enpòtans. M di sa m pa okipe yo, tout moun ka, m di jan m alèz a Ronald la, yo te mèt di sa, e lòt fanm yo ka alèz a Ronald la, yo pa di. Non, Ronald, Non, m pa bay sa enpòtans non paske. Paske ou wè, lè sa, Daline ki te di m sa, Daline di m konsa, medam yo panse ke mwen renmen Ronald. M di, oh, ale la. Mezanmi, tout moun ka alèz avè m. Tout moun ka alèz avè m. Se sa, m pa bay enpòtans. Ou menm avèk mesye Ronald jan nou alèz. Si gen moun nan gwoup la ki pa konnen si Ronald marye avèk kouzin ou, yo p ap konnen, yo p ap panse yon bagay. Ou alèz a tout moun. Mwen, lè Tania nan gwoup la, Tania toujou ap fè blag a tout moun pou m pral di ou kouche a sesi. Menm lè ou te kouche a sesi, te kouche a sela. M gen dwa wè nou pa, kounya lè di m gen dwa wè nou pa wè medam yo ta fè zè jan pou yo ta fè zè. Mezanmi. Bon, menm lè ou te kouche a li, ou te kouche a ja. E ou konn a fwa Tania ki mele moun pou kouche a moun. Mwen menm tout moun konnen m konnen mari, lè m te antre nan gwoup la, tout moun te konnen mari. Frero m vin ansent pou li kounya non m vin site plis a li menm pa t janm nan gwoup la m pa t janm an kachèt a li m pa t janm an kachèt a li. Afè bagay Jina m pa antre ladan non fò m konn poukisa non m site a. Non afè bagay Jina a Louis m pa antre ladan. Menm ke m te wè Louis t ap kotize yon fanm sa pa regade m pou m ta vin di Jina youn. Sa pa regade m. Sa pa regade m. M pa bezwen di w. Ki mele bouda m moun ap site non mesye. Louis kouche a fanm li vle. Bon m ap mache nan lari m jwenn Louis k ap bay fanm nimewo k ap pran nimewo m pa okipe l si l se chen m pa menm fè l wè m menm. Ki mele bouda m. Kounya m pral di w a Louis. E pa mwen. Valè bagay m konnen m gen pou m fè. E ou pou ta rele Maten wi paske se ou l di sa yè m te wè Maten te lakay la. Ou pa t wè l? Li te vin lakay la, bagay sa pa repete. Kounya m pa twò bay bagay, imajine w se li rele m li di m sa. Kounya m di l mwen m pa nan Non, ou pa fè Tania. Tania jan w ban m chalè pou randevou a maten te rive la. Non, m pa konn sonje sa menm. Pou mwen menm, an verite, si m konnen se bagay landjèz, an verite, m t ap di w tèl bagay, si se pou yon bagay pale anpil, fò nou jere byen. Ou manke Tania. Mwen rele w, mwen di w yon bagay de Rodeline. W ap rele Rodeline nan reyinyon, w ap rele m nan reyinyon. Dayè di Rodeline se mwen ki di a tout se radòt. W ap rele m nan reyinyon, w ap di m. Hey, talè. Piga e tèt mwen. Ki prank li ye poukisa? Poukisa w fè Ann pale bagay serye. M ap fout ou kout pwen nan figi w paske m gen bagay mwen p ap regle. Tania m sonje bagay sa. Tania piga. Poukisa prank la? Tania! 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 An verite. Paske m konnen. Tania piga sa. Bon, kounya m sot lakay ou pou m peye sa pou m bay bay sa. Ou pa rele Maten di rele Maten di gade sa la. Epi menm ap rele m pa ka jwenn. E ou pou rele l wi. Pou sa m konnen m gen pou m regle nan Sendomeng. Lè wè m vin Sendomeng m pa t gen travay pou m regle, Louis ban m travay pou m regle kounya. Ou konprann sa m di w la? M pa vin veye, m pa vin veye moun nan Sendomeng mwen menm. Bon medam, an palan de sa menm ke blag, m rele pou m pa konn. Èske nou ka di sa vre? Sa m konnen nan bagay sa Tania? Tania souple m byen avè w, bagay landjèz pa nan men m ladan. Nou ka di sa vre. Mwen m son moun kare, si w wè m di tèl bagay m ka kanpe m di w di tèl bagay. Men medam sa yo e kòmsi yo pa nan gwoup la ki fè m pa vin ansanm avèk yo. Ou wè si w. Sa yo e kòmsi yo pa nan gwoup la ki fè m vin la pou m pale ansanm avèk yo. Ou wè si w koupe w koupe nan mouda w koko pou ou. Mezanmi. M pa ka konprann w. Youn sa sa regade m, menm kote pou ta make m, menm ke w pa t koupe avè l. Sa sa regade m. Bon, e mennaj ap di moun konbyen kòb ou peye m. Konbyen kòb ou peye m? Sa sa regade m. Mwen vin pòtan sou nou nan gwoup la. Sa sa Mwen menm sa m di w ou manke 3 moun fè landjèz w ap rele Maken, nou tou le 3 ta sipoze nan reyinyon ansanm. Ou wè Maken, ou wè, ou wè. Maken gen dwa fè figi nou devan nou, li gen dwa pa pale dèyè do nou l ap pale, te sipoze la pou l di wi, men kilè mwen ak Rodeline te di w, men kilè nou te di. Wi, kilè m te di Maken bagay konsa oubyen m te di w yon bagay sa? Oh, m sezi, m sezi, serye. Ou menm w ap ri, m sezi. Kòman pou m pa ri a? Mwen m fè sa m fè, m pa fè sa m pa fè, baz. M sezi. M pa, an pa ri, m pa sezi. Gade yon bout papa. Ou wè m mande w piga se yon prank, paske mwen pa wè poukisa. Kote kamera a? Bon, menm lè w te koupe avèk li, ou te koupe avèk Mackenzie. Jan, ok. Jan alèz a Gina pou nou na m ta de alèz ou a Gina plis m ta de alèz ou a Gina plis ou se marenn bebe Gina pou m ta de alèz ou a Gina m pa vin ou a Gina m pa vin vin ou a Gina mezanmi o Letènèl o tanpri m pa vin jwenn ou a Gina. Wouyy ou sa m konnen m gen pou m regle la nan Sendomeng ou wè m pat gen travay pou m fè m di w wi ban m travay m fè e lòt semèn nan m pral tèlman gen travay pou m fè anfen. sa. Gade moun yo. Li rele, m di w lòt la rele m kite sèvis mwen, wi, di mwen ke fè al mande medam yo tèl bagay, men tèl bagay. Mwen menm, kesyon m E pou l te di w konsa, non. Poko janm reponn mwen Non, maten, ou mèt pale. Paske depi yè ou di ke nou gen reyinyon jodi. Maten, nou te gen reyinyon depi nan semèn nan, m ap pale avèk Ronald, m di konsa ke m gon reyinyon m ap fè lakay ou jodi a wi, tèl bagay, tèl bagay, tèl bagay. Kounya maten an m rele, m di w ke èske w panse tèl bagay, tèl bagay. Kounya m te fin di reyinyon an, men maten an m t ap deja pase. Èske w konprann? Kounya li mande w, tèl kòman ke bagay sa a? M di w, li menm ki voye m la. Lea, men kwè m tou lèd, m pa menm vle pran lari tèlman m lèd. Kounya fi a fè m vin la. Wi, bon m di w, mwen m ap rele la m pran yon vwa. Ou rele konsa konsa. M tou lèd deja, kwè anfle m ap anfle, m pa vle pran lari. Men fi a fè m vin la. Ou konprann? M pa gen mari, nou pa pale. On zanmi m. On moun pral chèche wi. Nan stasyon an nan 27 la wi, pral chèche tren. Li rive deja? Li poko, telefòn li dead. Li fèmen lè l rive la, mwen li k rele m pou l ka di m li rive. Ah, ebyen ou pa bezwen ap kraze kò. M ap di sa. Moun nan jis Ayiti l ap sòti. Medam, sèmante nou pa di bagay la vit. Oh, oh, pou sa m fè sèman Tania, ou mèt met zam bò tèt mwen, m te di l m ap di w wi, m di l, m pa di l dèyè moun ki pou bagay la fè m te nèg anlè a. Se maten pou m reyini paske m Se nèg anlè a, e li m gen, e li m pè. Èske w konprann? Si m di bagay la, m pou di wi m di l. Tania, pa fè nou Tania. Kòman w pral sèmante a? E bebe m ye. An m di w yon bagay, m ta aprann ou konn yon bagay, m ta di w wi, men nan bouch ki moun m aprann konnen. Mwen menm si m te di Tania verite, m ta di wi Tania, mwen di l wi, men kiyès m te tande di l ki fè m repete l? M ta di w. Li menm lè li di mwen ke se ou menm avèk Gina. Se ou Kote nou jwenn Makin? Gade, lè m nan lari, mande l pou wè. Lè m wè Makin konn lakay li, e kouri al kache wi. Depi l wè m pou l ap ban m tap nan mouda m, o nèg Thomasik fè m byen, nèg sesi, nèg sela, pou m ap kouri pou Makin. Non, Makin, Makin. Si gen yon moun nan gwoup la k ap pran tripotay pou li, e pou l pale klè. M pa konn chita ap pale avèk Makin, men m pa ka fè Makin pa enterese m. Makin pa konn sa l ap di a. Dayè gade avan yè ou pran yon bout tounaj la wi, yo moutre kote lè w ap fè vizyon la. E yè ou m resi gade l mande l pou wè. Wi yè lè pa nan lakay la li te gade. Wifi lakay mwen mèt kay la lè wè maladi a moute l li koupe l. Se lè l vini byen ta m gentan dòmi, avan yè m resi jwenn li m di l degaje l ban m wifi li ban m kòd wifi. Apre sa, e yè m di w m resi gade l. Ou tande? M wè l wi gen dyare. E non, ou menm w ap voye non, se Gina Rodeline yo pa pè. Anmwey! E Gina Rodeline yo pa pè, se nonm yo vle sal. Pandan yo wè m, Gina te alèz E mwen menm? Enpòtans ou sou gwoup la. Pou m te alèz avè w? Non! Si w pale sou m vin rete lakay ou a nèt oubyen w pote vin lakay mwen an? Si yo panse m ka pran zanmi a nan men Tania, mwen menm m pa janm bezwen de alèz ou. M te vin jwenn de moun. Sa w fè la Rodeline? Non, e konsa m ye wi, kòman m pale la? Ou lach machè. E pa lach mwen lach. Non, ou lach. Se yon pawòl pale konsa Makin dwe la pou m konnen si e mwa bouch pa m li tande m di l tèl bagay. Cheri, Makin li wè yon koupe l bezwen nan men Tania, li chache di yon bagay pou Tania di. M pa kwè si Makin ta bezwen yon koupe nan men m pou l ta pou Non, ban m di w, gen moun Tania, gen fi ki konn di yo pa dakò nèg ba yo non avèk, tankou w gen mari w, ou pa dakò mari w ba w non avèk yon lòt nèg ou montre l ou kouche avè l. Ou pa konprann sa m di w lan? Kòmsi li gen dwa bezwen kouche w li di w sa pou w ka leve defi a, enposib. Bon sa sa gade m menm lè w te kou prè pou ret lakay mwen. Gad kote m rete, gad kote w rete. Mwen pa pi mal non madanm, m te mande frè m pou ou wi, yo di m konsa ou pa t gen telefòn nan men. M pa pi mal, kòman w ye menm madanm? M pa pi mal non. Ah la l ap fè dezòd, li pa pi mal non. Dakò madanm. M di w bagay sa si tèlman choke mwen menm lè Makin rele m di m sa. Kounye a w kite travay pitit ou pou fè a mari w vin la pou vin. Non imajine w se konprann se nou 3 ki nan gwoup la se konprann. Non omwen w ta tann lè gen tounaj ou rele nou 3 a. Nou lè gen tounaj obligasyon se la. Mwen menm ou pa konn fè reyinyon tande Tania. M pa gen pwoblèm ou fè reyinyon maten te dwe la se sa m te di w. W ap rele tou le 10 moun nan. Ou wè si ta gon moun ki pa isi, ki an Ayiti oubyen li nan yon lòt peyi, telefòn nan ap mete l la sou apèl pou moun nan tande tout sa w ap di. Èske w konprann? Si tout fwa l ap di w se yon lòt moun ki di l, li pral kontakte lòt moun nan. Si lòt moun nan pral di se mwen menm, pou m ka konnen. Mwen menm men nou tout ki pou la, nou tout ki te dwe la, Makin te dwe la. Kòm mwen menm m pa gen telefòn nan men m la. Ou vin rele li pa ka wè l la. M pa ka jwenn li. E sa. E sa poko fini non, paske fò Mackenzie. Non, sa poko fini non. Sa poko fini non. M poko ap di l anyen non. Se ou pou poze l kesyon devan m. Sa poko ap. M pa pral di Mackenn aprè w di m tèl bagay non. Antouka ou jwenn m ap fè sèman la wi. Si ou konnen m pral di Mackenn a 2 a mwen menm avè w. Mackenn a pral di Tania m di tèl bagay non se swa jamè non. E pou l kanpe la w la wi. Tania pa konn fè reyinyon baz. E si e 4 moun m di w sa wi. Wè li mèt moun nan te Ayiti oubyen l aletranje, moun nan rele w nan telefòn li di w men moun ki di, moun nan pap ka la nan reyinyon an, l ap sou telefòn ou la w ap rele l imedyatman nou la pou l tande men sa m di, men sa Rodeline di epi pou l di men kisa k te di. Men kisa k te di. Ou pa ka rele nou 2 e tandiske nou 3 ki nan yon bagay. Kot lòt grenn moun nan? Fò l kanpe nan figi nou pou l di wi. Non, se kòman ke nou 3 medam n ap jere sa anvan. Pa yon pwoblèm, Non, jere la Tania, fò Mackenn la. Pou Mackenn, non, nou pa bezwen lòt reyinyon. Paske li di m konsa ke li di lòt bagay sa. Li di Jem pral dan yon moun. Mwen di menm a nèg Gina. Mwen di w son prank, e pa grav. Mwen di w son prank. Kot kamera, kote l? Nèg yo fè w soti non, wè. Sispèk! Mwen pa wè kamera. M ap chèche kamera, m pa ka jwenn. Sa sispèk. Se videyo. Menm dlo, wè dlo mesye Gina wouj, si tèlman l ap plede. Je a wouj. Ey, se pa mwen menm kriye tifi sa kriye. Menm dlo, lè se tèlman Gina menm dlo soti nan je Si son prank. Gina fè m. Kite bagay mwen wè Gina piye pa l. Mwen pa vini. E li k ap ban m boukse. Oh, Gina, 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 e li k ap ban m. Fè sèman, tonnè boule. Fè sèman. Non, mwen di w, si m zanmi avè w, m ap de alèz avè w. Paske mwen menm mwen pè sa m fè, m pa pè sa m pa fè. Ou mèt zam nan te mèt la, m te di m ap di wi Tania, m te di men kiyès ki di l dè m pa t wè. Si m pa t wè yon moun ki di m, m ap di wi se yon moun ki te di l. E pa li ki te lakay li. E pa. E ou pa pral fè yon moun al nan yon moun avè m non. Wi, medam, fòn sa, fòn di yon bagay. Fòn di fanatik yo yon bagay. Fanatik yo, kòman nou ye? Gade je l. Ou wè gen manke kriye. Fanatik mwen yo manke kriye vre, yo pran m vre. Non, Tania, e pa vre, paske wè kote m ye la, se afè m m ap prepare, kounya pou Tania fè m kite dòmi m. M kite lakay mwen, m vin la, men nan kisa m dòmi. Mèsi Tania. Di mwen, Tania byen pa bezwen plumen. Non, e pou fè Mackenzie leve defi a, e pou di Mackenzie, yo pa, mwen menm a Rodeline p ap bo non an pou granmesi. Granmesi. Bueno, mesye dam, salut, prank lan fini. Men se nou enjoy nou premye prank lan. Non, sa fre. Dezyèm nan rapid. Mwen tèlman santi m pa byen. Li byen pran mwen wi, paske kè m kase, paske mwen menm mwen pa konn nan bagay nan jazz vre. Paske m kwè, m kwè. M te mèt te di l, m t ap konprann m di wi, m te di l Tania, men poukisa m di l, men poukisa m di l.